di bonswa a tout fanatik mwen yo ki pral gade ti videyo sa. Se jis yon challenge. Kòm nou wè m akonpanye de bèl mèdam. Avan tou nou pa m. Nou deja konn se Benens. Benens Production. Alèz. E akonpanye de bèl mèdam, de chouchou. Avan tou mèdam, prezante nou bay piblik la. Ok, non pa m se Roseline, pou moun ki pa t konnen yo. N ap di bonswa a tout fan, a tout zanmi nou yo. Non pa nou se Lova. Jodi a nou vin fè yon challenge ansanm avèk Benens. Ok, challenge lan. Lova ap kòmanse. Oh, les garçons d'abord. On sèl gason la. Non, les femmes d'abord. Non. Les femmes d'abord. Ok. Challenge lan. N ap kòmanse pa Lova. Challenge nou vin fè jodi a la se defi ou aksyon. Non, verite ou aksyon. Ba yon defi an, verite ou aksyon? Wi, verite ou aksyon. Ah, tande byen fanatik yo. M ap poze l yon kesyon. Si l pa vle reponn, l ap fè yon aksyon. Aksyon oubyen l fè push up, oubyen l gouye, oubyen kèlkeswa. Sa nou ba li pou l fè, l ap fè l. Alèz. Ni Roseline tou. Ou konprann? Bon, kòm ou di m kòmanse avan? Les femmes d'abord. Ok, Roseline, ou kòmanse avan? Non. Belens, èske ou ka di m konbyen fwa ou fè tibèf pou mennaj ou? Ooh, m poko fè sa. Ou poko fè sa? Non. Ou poko fè sa? Serye, m poko fè sa. Verite. Verite. Ou poko fè sa? Verite. Ok. Poze m kesyon. Ok. Lova, ki non premye mennaj ou? Ah! Ou vle konnen non mennaj mwen la sou rezo sosyo? Alèz. Non? M pap ka bay. Ebyen, w ap oblije fè aksyon. Kisa w vle m fè pou la? W ap gouye bay piblik la. Non, m pap gouye. Alèz. M pap gouye. Bon, dèske w pa bay verite, ou sipoze bay aksyon. Wi, wi, fò w fè l. E youn ladan yo. Ant ou gouye oubyen ou bay verite a. Kote m pral gouye la? Gouye la, gouye la, pou piblik la wè w. Alèz. Gouye, lòt li pral gouye. Ou gen 5 segonn pou fè l. Bondye. Ale, ale. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, ok, fanatik yo nou wè. Ah, menm lè li pa gouye byen vre, bon, li fè aksyon kanmenm. Ok, n ap pati pou Roseline. Avèk Roseline. Roseline. Zèt pou Roseline. Mwen pou poze kesyon? Wi. Belens, Belens, m pral poze w yon kesyon. Alèz. Ki manje w pi renmen? Oh, manje m pi renmen an se diri blan, sòs pwa, epi legim, epi vyann prefere a se poul peyi. Ok, ok. Ok Roseline, ou pa bezwen sote, m pap poze w yon kesyon ki twò dwòl. Ok. C'est parti. Roseline, konbyen fwa ou twonpe mennaj ou? Zewo fwa. Zewo fwa. W ap bay verite ou w ap fè aksyon? Non, m pa twonpe l. Si m pa twonpe l, fòk m di m pa twonpe l. Ou pa twonpe l, Roseline? Non, m pa twonpe l. Ou pa twonpe l? Non, non, m pa twonpe l. Ok, Roseline. Mèsi, Roseline. Bon, nou tande fanatik yo. Fidèl, wi. Roseline fidèl. N ap bay kòmantè pa nou. Roseline fidèl. Si nou dakò ansanm avèk Roseline. Wi, m pa konn twonpe mennaj mwen. Se yon ti fi fidèl mwen ye. Depi m a mennaj mwen, m pa twonpe l. N ap bay kòmantè pa nou. Ok. Belens. Je t'écoute. Èske w kapab site, kòm ou sot poze m kesyon sa talè a, ou kapab site non premye mennaj ou la? Premye mennaj mwen? Wi. Premye mennaj mwen, il s'agit de Sylvania. Ok, bravo, li site l. Mwen menm, m pa ta ka site l. Mwen ap site l. E ou menm, Roseline? Ok, ok. Mwen menm, w ap poze m kesyon tou? Kesyon pou ou menm, kesyon sa ankò? Bon. Kesyon pou ou, Wi, chak moun gen 5 kesyon y ap poze. Lova poze m de. Mwen poze youn, m poko poze Lova kesyon. Lova poze m de. Kounya se mwen ki pral poze l. Ah, ok. M poko poze w kesyon, Lova. Lova. Ou poze m de. Mwen m poko poze youn. Non, Lova. Poze m yon sèl. Li poze w de. Premye pati a se li menm. Mwen menm m poko poze de. Lova. Ok, Lova. Ki pi bèl pòz ou renmen? E pa yo santi pou yo touye m la. M ap di way. Pa fanatik yo. Nou ta vle m di, nou maten sa moun nan vin bay pou vi prive m sou rezo sosyal. Oh! Non, nou pa konn anyen non, fanatik yo. M pa konnen se kesyon m poze. Mwen poze m nenpòt kesyon m ap reponn. Oh, m poze m yon pakèt ti kesyon ba la depi nou menm n ap poze. Oh non, se kesyon. Ki pi bèl pòz ou renmen? Ok, an apre w a poze yon gwo kesyon kòm ou poko fini avè l. Wi. Woy, Jezi, fè m ka reponn. Konn ki pòz mwen pi renmen, Roseline? Oh, lage la, pa bezwen di Roseline. Mèt lage. Pou fanatik yo tande. Oh, Bondye. Pa lòt. Pran kabann ou. Oh! Oh, nou tande. Mwen pa konnen non. Lòt li renmen pran kabann. Oh, Bondye, m te fè Kòmsi elèv ke chita sou kabann nan konsa, epi l ap. E konsa l renmen. M pa konnen non. So, fanatik yo. A fè entèvansyon pa nou nan yon kòmantè. Ok. Bon. Ou gen kesyon pou poze a Roseline kounye a? E ou menm Roseline, ki pòz ou pi renmen lè m ap. Ou pa ka poze menm kesyon. Non, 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 non. Non, li pa ka poze menm kesyon. L ap poze m yon lòt kesyon, m te poze kesyon sa deja. Poze yon lòt kesyon pou li a Lova, paske l te poze kesyon sa. Wi, m te poze kesyon sa deja. Ok, Roseline. Nan ki matyè ou te pi fò lè w te lekòl? E m ap gen pou m poze w yon kesyon nan matyè ou pi renmen lè w te lekòl. Ok. Nan ki matyè m te pi fò? M ap di w ay. Ay! Manman! Dat m kite lekòl. W ap konn. Ouy! Pou byen di w, m pa t gon matyè m te plis renmen. M te alèz a pi fò matyè. Dayè depi l vin devan m, m fè jan m konnen m fè l kanmenm. Ou pa t bon nan youn? Nan ka sa a, ou pa t gen yon matyè prefere? Non, m pa t gen yon matyè prefere paske m degaje m a tout. Ok, nan sa w te degaje, ou gen youn kanmenm ou te plis, ou te plis alèz. Ou pi alèz avè l, ou pi alèz avè l. Mezanmi, pa di m ou pral poze m kesyon la a non, paske mwen m sot lekòl lontan. M pa konn nan ki ane m kite lekòl mezanmi. Paske m wè soti kout pyeje mwen. Rosine ap chache mwayen kanmenm pou l kouvri pou l pa reponn. Está bien. No problem. Bon, ok. Mwen fini ak kesyon pa m yo, se ou menm a Belens ki rete. Mwen fini. Ok, Roseline, ou gen yon kesyon pou poze m kounye a? Wi, m gen kesyon pou poze. Ah, les femmes d'abord. Kounye a m pral poze w kesyon. Alèz. Ok, Belens. M prè. M pral poze w yon kesyon. M prè. Ou ka montre m kòman w fè alsiyis lè w a mennaj ou? Woy. Ou ta tiye m tou, Roseline. Woy, Bruno, vin la, Roseline. Woy, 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 ou ta tiye m tou. Bruno, vin la. Oh wi, w ap fè aksyon, w ap bay verite e w ap fè l. W ap montre m kòman w fè l. Kòman w fè l lè w a mennaj ou, kòman w fè l, kòman w fè bri. Non, wi, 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 fò w fè l, se kesyon. Ebyen, fon, Menm lè w pa fè l fò, w ap fè yon ti kal kanmenm. Non, non, non. Non, wi, wi, wi. Fè m fè aksyon an pito. Aksyon, aksyon. Oh, oh, sa se spò, spò. Non, non, non. Fanatik yo, èske nou dakò avè l? Èske nou dakò a sa l ap fè a? Non, non. Non, koke ou koke Belens. Non, non, non. Fò w fè l, fò w fè l. Non, Lova te di m, jip mwen t ap fè. Jip? Oh, oh, non, jip, non. Se aksyon ou verite. Fòk ou fè l. Non, non. Li reponn kanmenm. Anben, antoulèka, e nou menm ki pral di èske l byen fè l, èske l pa byen fè l, fanatik yo. Men Roseline menm, e pou nou vin la? Ok, Roseline. E ki dènye fwa ou fè sèks ak mennaj ou? Wi. Ki dènye fwa m fè sèks ak mennaj mwen? Jodi madi? Alèz. Ok, m fè l samdi swa. Ou kwè wi? Alo? M pa byen tande non fanatik yo. Samdi swa m fè l. M fè l samdi swa. Mwen pa byen tande non fanatik yo. E m te byen fè l. Samdi swa. Nou gen pi bon zòrèy pase m. E nou ka pral di m. Wi, samdi swa m te fè l. Antouka, m pa t wè. So. Bay jodi madi, n a kontwole konbyen jou m gen. M fè l samdi swa. Jiska prezan m dakò. Fanatik yo m pa konnen. Pouki li k ap di nou, m pa t wè. Ok. Kounye a, m fè plas ansanm avè Lova. M pral poze Lova kesyon. Bon, fanatik yo, mwen menm, Rosine pou nou vin la jodi an. Li vin pyeje nou. Mwen m pa gen okenn kesyon m ap poze ankò, mwen m fini. M fini. M pa konn si nou fini. Bon. Ou gen kesyon toujou, Rosine? Oh, m chaje kesyon. Ebyen, yon lòt lè. Rosine ap touye nou jodi, yon lòt lè. Paske mwen m santi m ta bay kesyon toujou. Paske gen bagay m poko fè Lovely fè la, m anvi fè l fè toujou. Ebyen, ok. M pa bay rezo sosyo tout vi prive m. Bon, kòm Lova di, li pa gen kesyon ankò, e nou tout tande. Kisa Roseline renmen? Kisa Lova renmen? Mwen renmen, nou pa t poze m kesyon kisa m renmen non. Ah, Nou mande m depi kilè m fè sèks. Ah, ok, ok, ok. Kòm nou tande sa Lovely di, e Lova ansanm avè Roseline, n a bay entèvansyon pa nou fanatik yo. Ebyen, e ki dènye mo nou gen pou nou di fanatik yo la? Men n ap di fanatik yo, si w renmen videyo sa nou fè a, pataje, like li, e kòmante. Se sèl fason sa nou ka sipòte nou. Mwen sa m te gen pou m di, si tout moun wè videyo a bèl, kòmante l, pataje l pou nou, pou n ka fè plis toujou. Se la nou met fen a videyo a. Ben, fanatik mwen yo, yon lòt fwa, bonswa nou tout. So, si tout fwa videyo a rive sou nou, pa bliye abòne a chanèl la, like paj lan, epi ede nou pataje l. Se youn nan fason ou ka ede nou avanse. E nou renmen nou anpil. N ap fè efò pou n wè kòman nou ka toujou fè kè nou kontan. Epi. Tchaw tchaw. Ale, bye bye.